vini avèk yon lòt bèl videyo pou nou. Mwen se Sexy Baby. Jodi a nou pral fè yon ti koze de eksperyans mwen aprè operasyon m nan, eksperyans mwen avèk doktè an, kòman sa te ye, e kisa pou operasyon an mwen te fè an, kisa nou genyen bezwen, tout bagay sa yo nou pral koze sou yo jodi an, ok. So, premyèman, doktè mwen te chwazi an se te yon bon doktè pou mwen, mwen renmen tout sa l te fè pou mwen, li te tande m, lè mwen te konn ap email li, te konn ap text li, rele l, li te toujou prè pou mwen, m kwè nou fè yon afè de 6 mwa ap pale san ke m potko ale lòt bò an, li te prè pou mwen kenpòt lè an. M pa t ka chwazi yon pi bon doktè ke doktè mwen te pran an, ok. Nan fen videyo sa, n a pral wè doktè a menm ki ap pale. Pou nou menm ki pale anglè yo, n ap konprann tout sa l ap di an, e nou menm ki pale kreyòl yo, n ap jwenn enfòmasyon yo avèk non li lè li ap pale an. Ok, so eksperyans mwen, eksperyans mwen pa t dous e m kapab di nou li te di anpil soti Ozetazini ale jis Sendomeng al fè yon operasyon. M pa gen fanmi rete nan peyi an, m pa gen anyen, se just pake bag mwen epi ale fè yon operasyon kote m te vin tankou yon mò. So li pa t dous, men m pa regrèt mwen te fè li, ok, m pa regrèt m t al jis Sendomeng al fè operasyon an. Paske doktè an fè m exactly jan m te mande l la, tankou ou kapab wè fòm mwen, lè w ap gade m devan, ou ka wè se tankou yon moun ki pa fè kò l, sèlman vant mwen plat, tout bagay nòmal la. La genyen moun ki renmen mete grès la yo, kounye a fòm yo vin parèt on jan konsa, epi desann, m pa t vle sa mwen menm, se rezon sa k fè nou wè, la m sanble natirèl, ok, la gen yon tou, paske m renmen fè spò, m vle lè m fè spò pou l toujou rete trase byen bèl, vant mwen pral gen vi, sa se dream mwen pou m tounen nan bat fè a ankò pou m look natirèl, natirèl. So, la l te ka met grès lan, la, men mwen te di l pa manyen. M te di l please, tout lè m pral sou tab operasyon, m di, don't forget what I told you. Pa bliye tout sa mwen di l. E se vre, li te sonje tout sa mwen te di l, li pa t mete la. So, lè w ap gade m ou wè la natirèl, se mwen k pou di w, mwen fè operasyon pou kapab wè m fè operasyon. Anpil medam, w ap wè la yo curve, byen nice, li bèl tou. But jan m di nou an, mwen m te vle look natirèl. Kounye a mwen menm, lè m vire, se lè sa pou m pou di, wow! Wè, tout grès la ale la, se sa m te vle, dèyè monte, byen bèl. Se konsa m te vle body m look. So, m te chwazi yon bon doktè pou sa, ok? Li te tande. Nou kapab wè nan de premye videyo yo kòman mwen te soufri anpil aprè operasyon. Mwen te deja konnen soufrans lan t ap vini, ok? Mwen te reziye m, mwen te pran soufrans lan paske m konnen jodi an la, mwen t ap kanpe avèk kè kontan pou m kapab koze avèk nou de operasyon an, ok? So, kenpòt lòt kesyon nou genyen, nou ka toujou poze m kesyon, nou ka toujou poze m nenpòt kesyon. M kapab reponn nou, nou menm ki konn Instagram mwen, se Sexy Baby, epi sou Facebook, nou ka ale nan like paj lan ki se Sexy Baby Squad. So, nou kapab ale la epi email mwen tou, nou kapab email mwen, mwen se baby@yahoo.com, m ka reponn tout kesyon nou. Bon, nou mete waist trainer an, fòk nou toujou mete yon bagay anba l, ki ka yon chemizèt. Mwen menm se te yon chemizèt ki te kouvri tout la m, men mwen desann chemizèt lan epi mwen rantre l anndan tummy tuck lan. E ki pral fè mak sou mwen. Ke mwen te mete chemizèt lan, ke mwen pa t mete chemizèt lan, l ap toujou fè mak. So se sa m ap montre nou. Lè ou gen sa sou ou tou, li fè kò w parèt yon jan. Ou wè tankou w wè la m ki jan l parèt, se waist trainer a ki fè la m parèt jan l parèt lan la. Kan m retire l, fòm mwen ap parèt yon lòt jan. Which is se sa m pral fè kounye a la pou m kapab montre nou diferans lè ou genyen waist trainer a. Men, wè tout dèyè m, jan l fè dèyè m parèt lè w gen waist trainer a avèk lè ou pa genyen l nan, se de bagay diferan, ok? Mwen plis dòmi avèk waist trainer a. Lajounen m pa prèske mete l amwenske m pral manje yon bòl diri. Depi w wè m pral manje yon bòl diri, waist trainer m sou mwen paske ou p ap wè si m sot manje yon bòl diri. But depi l pa sou mwen, menm ke w wè m fenk fè tummy tuck, w ap wè m sot manje yon bòl diri, ok? So kounye a la, m ap retire l pou m ka montre nou. M pa ka desann bout kolan an. E sa tou se yon lòt bagay lè w fin mete l ou ka mete sou li ki pou fè rad ou smooth, pou fè rad ou chita byen sou ou pyès mak. So m ap desann li anba paske m pa ka retire l akoz de YouTube, ok? Epi w kòmanse. Mwen ka mete l, sa a gen 4 ranje. Li nan twazyèm ranje a la kounya la, but mwen ka mete jiska nan katriyèm nan. Men mwen te chwazi pou m pa t gen anpil mak sou mwen maten an. Mwen te mete l nan twazyèm nan paske l t ap twò sere. Ouh, ouh, ouh. So, sa a e depi yè swa, avan m dòmi an. Men waist trainer an. Waist trainer sa a, mwen renmen l anpil anpil. Mwen ap mete non an pou nou, si nou vle achte l. Paske moun sa a, konpayi mwen order l nan men nan, mande m pou m fè yon review pou li. So, m ap tou voye review sa a ba li, paske mwen achte 3 yon sèl kou. Se sa a mwen mezire an premye epi m tou ap mete l. M poko janm mezire lòt yo, mwen mezire sa a sèlman epi m renmen l. Li latex, li detire. E se pa tout moun ki ka mete l, gen de moun ki alèji avè l. Tankou mwen menm si l sou po m konsa, l ap fè po m tou wouj avèk bouton, m pa ka kite l sou po m. So, kanmenm fòk mwen mete l avèk yon bagay anba. Mak li fè. Nou wè lonbrit mwen? Men mak li fè. Mak sa a se brile mwen te brile lè mwen te fin fè operasyon an. Se pa doktè an ki te brile m, se rad yo te mete sou mwen an, premye souvètman yo te mete sou mwen lè w fin fè operasyon an, se li menm ki te tache nan po m tèlman. Lè nurse lan te vini pou l clean mwen, lè l t ap desann li, li te desann li twò e twò fò, kounye a l vin soti avèk po m. So se sa k fè m gen mak sa. Tout mak sa yo nou wè a la, li twò, li jis rive la a rive la. Mwen te konnen, doktè a te esplike m ke mwen t ap genyen l. Se so, la yo, mak sa, se mak tummy tuck lan. Sa se mak tummy tuck lan, ok? Mwen te konnen mak sa yo ta pral fèt, doktè an te esplike m sa. Se sèlman boule a, m pa t konnen m ta pral boule, ok? Si te nan Amerika, m te ka sue yo pou sa. Paske m pa t siyen pou sa li menm. So, sa yo, nou pa bezwen okipe nou, lè pou 1 an rive, li pral fade, li pral prèske soti, li p ap konsa, li p ap lèd jan nou wè li lèd kounye a la. E tou, m ap toujou kouvri l avèk tatou. Anpil medam ou wè a avèk tatou, tout la yo, tout kwis yo, se mak y ap kouvri, ok? So, mwen menm tou, m pral yonn nan medam sa yo paske m pa t renmen tatou, men mwen vle met tatou. M prefere wè yon tatou sou mwen ke mwen wè mak sa yo sou mwen. So, se sa mwen te vle montre nou. Nou kap gade tout do m. Ok? Tout do m, sa a, se yon tou li te fè pou retire grès nan do m yo. Epi genyen yonn ki pi wo tou. E mak sa a tou, se yon tou, yon lòt tou ki te genyen pou yo retire tout do, pou yo te retire tout grès ki te nan do m. Se te de mak. Mak sa a ki vin donnen, epi ti mak sa a ankò ki vin donnen pou yo te kab retire grès lan, fòk yo te fè l. So, nan kondisyon sa a, sa vle di m gen move kò. Ok, sa vle di m gen move kò, li donnen. Li pa ta sipoze donnen, but li donnen pou mwen. Ki pa pwoblèm, m ap fè yon ti butterfly, m ap fè yon ti bagay kanmenm, yon tatou kanmenm, kouvri l, fè l bèl. Ok, so, dèyè m li menm nan, tout grès sa yo, pou m ta pèdi yo, non, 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 m pa pèdi grès sa yo, m di doktè a, mete yo nan bouda. So, li mete yo nan bouda epi l leve bouda, paske m te toujou gen dèyè, m pa t oblije manyen dèyè m. But, poukisa m pral pèdi grès sa yo? Poukisa m pral pran doulè, retire tout grès sa yo epi pou m pral voye yo jete? You know what? M mete l nan bouda, m fè bouda a kanpe plis. Ok? Mwen menm, mwen se yon moun ki vrèman real, fòk mwen fè yon ti pale avèk nou menm ki ap jije m, k ap di m pou m pa t mande nou priye pou mwen. Premyèman, m pa t mande ou menm k ap jije m priye pou mwen paske ou pa konn Bondye. Si w te konn Bondye, ou pa t ap jije m. Ok, m fè sa m vle, Bondye ban m kò m, li fè m pou mwen menm. Ok, so, jije m jiskaske ou pa kapab ankò. E jije w jije m nan, sa fè Bondye ap beni m plis, paske m konn Bondye se pa yon moun, se pa yon bagay ki jije moun, ok? So, ou menm k ap jije m, jije m, lajan m pa m, kò m pa m, m fè sa m vle, ok? Wi, m te ka mouri ladan l paske anpil moun, anpil jenn fi, ni jenn gason tou, fè menm operasyon an m fè yo, yo te ka mouri tou. Bon, sa vle di Bondye te pwoteje mwen, li te ban m pèmisyon an pou m te ka fè kò m jan m vle l la. Kontinye jije m. Ou menm ki t ap kriye pou mwen, ki pa t jije m, ki t ap kriye lè w wè m ap fè, lè m ap fè bri yo, soufrans yo, ou pran soufrans yo avè m, malgre ke soufrans sa a se soufrans 4 mwa de sa, ou pran l ansanm avè m jou m poste videyo a, m di w mèsi anpil, anpil, anpil pou ankourajman sa a, ok. M pa konnen kisa ankò pou m ta kapab di nou, pou m ta kapab esplike nou. Anpil moun pa konprann lè ou bese ba devan yo pou esplike yo. Si ou menm ou te pè pou w al fè operasyon an, yes, gen soufrans ladan l, but aprè sa, li pa anyen, se jwi ou pral jwi kò w, ok? Ou menm ki pè, soufrans ou wè m pran an, li te ka pi mal. E konsa tou, wi, m te ka mouri, ok? Paske m pa t fè pyès enfeksyon. Genyen medam ki fè enfeksyon, yo tou mouri. Oubyen pou y ap tounen bak lopital, vire tounen, vire tounen, pou y ap pran medikaman, fè yon pil bagay ankò. Aprè ou fin pran yon doulè konsa, ok? So, Bondye charite m lavi m. Ok, ou menm m pa mande w priye pou mwen, ou pa konn Bondye, ok? Ou pa konnen l. So, mwen menm, jan m di nou an, m ap enjoy ti kò m, se te yon bon eksperyans mwen te fè an. Èske m t ap fè l ankò nan moman m t ap soufri a? Non. Èske m t ap fè l kounye a la nan moman m ap enjoy kò mwen? Wi, m t ap refè l e m refè l, m t ap refè l ankò, ok? So, nan fen videyo sa a, se doktè a n ap wè k ap pale ansanm avèk nou, k ap esplike nou de pri an. Nou anpil ap mande m pri. Ban m di nou, pri an se pri pa m. Pri mwen te peye a, se pri pa m. E anpil nan nou di se cheap, se pou cheap ki fè m t ale. Tout sa se sans nou k pa sou nou, ok, kontwole byen. Mwen peye pou m fè li, mwen peye machin pou m ale airport, achte tikè, lè m rive pou m peye, bon, m kwè m peye plis pase moun ki ale nan kay yo ba yo an. Mwen menm se te nan apatman pa m menm mwen te chwazi pou m te ale. So, cheap ou pa, se lajan m ki te depanse nan kò m. Ok. M pa konn kisa pou m di nou ankò. Fò doktè a wè nou. Aprè nou fin gade enfòmasyon doktè a, nou pran nimewo telefòn doktè a, ale nan WhatsApp. Kòmanse pale avèk doktè a. Premye sa l ap di w, voye foto w ba li, paske se foto w ki pral ba ou, e ki pral fè l konnen kisa ou gen bezwen fè. Mwen menm se sa m te gen bezwen fè, se lè m te voye foto an, se sa l te di m te gen bezwen fè, ok? Mommy makeover, paske m te fè 2 timoun, tete m tonbe, which is nou konnen m still poko fè, vant mwen te blayi, nou ka wè kote m t ap ranje kabann, kote m t ap ranje rad mwen yo sou kabann, men bis gwosè pim vant mwen, m pa t kapab ankò, m pa t kapab viv konsa ankò. Bondye pa voye m pou m te viv nan mizerab, ok? Depi w ap viv nan mizerab, se pa sitiyasyon ki koz ou asepte viv nan mizerab la, se Bondye ou pa konnen. Paske Bondye pa renmen. renmen moun k ap soufri, ok? Se menm jan avèk ou menm k ap priye pou yon bagay, epi ou rete lakay ou sou jenou oubyen kouche ap priye, ap priye, ap priye, men ou pa janm soti deyò a kote w konnen w ka jwenn bagay la. Hein? Kòman Bondye ap fè ede w nan fason sa? Wi, sa konn fèt, Bondye konn voye moun frape pòt bay, yes, m tande tout temwayaj sa yo, which is li ka fè, paske Bondye pa gen mirak li pa fè. Men ou menm k ap leve chak maten, chak jou, vire tounen ap priye, ap priye, epi w rete la anndan kay la. Lè w bezwen yon bèl machin, e pa vre? E ou konn kote dilè machin nan ye. Ou rete la, w ap priye, w ap priye, w ap priye, w ap priye, ou pa janm pase devan dilè machin nan. Ou pa janm al chita anndan machin nan. Lè fini ou vle Bondye ba w machin nan, li pa vin frape pòt la, lonje kle machin nan ba ou, non! Al nan dilè a, chita nan machin nan, y ap ba w kle a. Moun pa bezwen konnen si w ap achte, si w p ap achte, si w pa gen lajan. Chita anndan l, ou pa janm konnen, Bondye ka fè menm moun k ap travay anndan an, mèt dilè a ba w machin nan, oubyen yon lòt pwochen ba w machin nan, oubyen just ba w yon vizyon kòman pou gen machin nan. Mirak, nou konnen Bondye konn fè mirak. So, mirak ka fèt kenpòt jan. Tès doktè a, premye sa doktè a ap mande w se foto w, epi nan foto a, se la l ap kapab konsilte w la nan foto a epi ba ou pri w. Pri pa m nan se pri pa m li te ye, se pri kò m li te ye. Pri pa w la ap yon lòt pri, ok, li ka pi plis, li kapab mwens. Nou chak genyen kò nou, sa vle di nou chak genyen pri nou, ok. Lòt bagay ankò mwen vle koze sou nou avèk li, se masaj, yes. Aprè ou fin fè on mommy makeover kote tout kò w fèt, yo fè, yo rele sa lipo. Vant mwen, m te bezwen masaj tout sou kote, tout do m. Se sa ki fèt. Se vant mwen, tummy tuck lan, sou kote m avèk vant mwen, avèk do mwen. So, mwen te vrèman bezwen masaj aprè sa. Mwen te genyen yon jenn nurse ki te vini lakay mwen. Tout bagay mwen, se te lakay mwen mwen te fè tout. Depi m fin soti nan klinik lan, m fin fè operasyon an, mwen te nan yon apartment, se la nurse ki te vin okipe m, vin clean mwen, se te lakay mwen l te vini, epi mesye sa, jenn gason sa, nurse sa ki te vin ban m masaj lakay mwen, tout bagay te fèt lakay mwen. So, genyen kay pou sa, ou menm ki ap plenn pou ale Sendomeng pou fè li, genyen kay pou sa kote yo ba w manje, yo ba w tout bagay. Mwen menm, jan m di nou an, se peye m te peye pou tout bagay sa yo, ok? E lòt bagay ankò m kapab di nou, kontakte doktè a, se doktè a k ap ban nou chofè ki pou al chèche nou depi èpòt lan, al lage nou nan apatman an. Se chofè sa tou k ap pral fè tout pakou doktè yo ansanm avè w, tout apwentman doktè yo, se chofè doktè te ba ou an, se li menm k ap fè tout pakou sa yo ansanm avè w, paske yo konnen ke w ap soti nan yon lòt peyi, ou pa konn anyen nan Sendomeng, yo la pou ede ou, e yo vle, yo ba w yon moun ke yo trust yo menm, ok, paske yo pè non yo anpil, se doktè yo ye, se surgeon yo ye, y ap fè sa pou anpil tan, anpil doktè pa wè kòb lan, yo wè sante ou, yo wè lavi ou, so pran prekosyon, si w konnen w pa gen fanmi lòt bò a pou w al jwenn, fè tout sa w ap fè, pase pa doktè a, fè doktè a konnen tout sa w ap fè nèt, paske yo konnen exactly kisa w bezwen e ki moun pou yo ba ou, ok? So, mwen kwè mwen menm, mwen fini avèk koze operasyon sa a jodi a. M ap di ou anpil, anpil, anpil mèsi. E ou menm ki ap gade m kounye a la, ki potko wè de lòt videyo sa yo, ale sou, ale w ap wè de videyo sa yo. Epi, mwen genyen bèlsè m ki te fè menm eksperyans la avè m, ki se Mackendy and Rina. Nou kapab ale sou chanèl sa pou nou wè eksperyans pa l. Nou chak genyen eksperyans pa nou, ok? Rina gen eksperyans pa l, mwen gen eksperyans pa m. So, sou chanèl pa l la tou, w ap wè eksperyans pa l. E sou chanèl sa, w ap wè tout de premye videyo yo. Pase nan yo, gade yo, tcheke yo, epi kenpòt kesyon, jan m di nou an, nou kapab inbox mwen, DM mwen nan Facebook, Sexy Baby Squad, epi Instagram Sexy Baby, ok? So, gade doktè a ki ap ban nou tout enfòmasyon e eksperyans pa l ansanm avèk mwen tou, ok? Tande doktè a kounye a. Hi, my name is Dr. Lourdes Rodriguez. I'm a plastic aesthetics and reconstructive surgeon from Dominican Republic, Santo Domingo. I'm so glad that Marie, she picked me, Sexy Baby, as she's known, she picked me as her surgeon. So happy about that. And she asked me if I can contribute to her video explaining why she can pass a proper quote for other patients. Every person has a different body type. So that's why the surgery price, it won't be the same for all the people. For example, in the case of Marie, she had a full tummy tuck with muscle repair and liposuction of the entire back, flanks and waist, and also a BBL. For example, if her sister wants to have the same type of surgery, probably the price won't be the same because I need to evaluate the patient first. I'm going to leave you my contacts. You can contact me via email or via WhatsApp, or you can call me, call to my office, and I will give you the proper quote for your surgery. About my experience with Marie, she's such a lovely person. When she first arrived, I remember she came with a cousin, and both of them were like sweethearts. They're super nice. She took all my advices before she got here and after her surgery. That's why her recovery was so fast and so easy. That is a super important thing for a patient to do before and after their procedure. You always have to listen to your surgeon because when you're having surgery, you'll have a lot of people trying to tell you things about their experience. Every experience is different from one another. And I want to thank you once again for picking me as your surgeon. Thank you very much. Love you. Mwen di mèsi avèk ou menm ki pran san pou tande e ki gade lòt videyo operasyon yo. Silvouplè, abòne avèk chanèl la. E ou menm ki fenk abòne avèk chanèl la, byenveni e mèsi anpil. Pa bliye, mande zanmi w, mande fanmi w, tout ras ou nèt pou abòne avèk chanèl la. Se la, m ap kite videyo sa. N a wè yon lòt lè. Mwa! Bye guys! Bye!